rive, mesye yo te konn pale osijè de kaptire moun. Sa fè anviwon mwa. Men nou potko janm arive abouti nan yon eta parèy. Sa potko janm rive fèt. Pa rapò avèk sa ki vin pase, mesye yo te poze m kesyon sou Eveline Sincère, kiyès Eveline ye? An pe de mo, sa ke m te konnen de li, sa ke l te di m, jan siperyè a t ap di a, li te di m ke papa l se pa t yon pastè, se te yon dyak. Epi li di m ke papa l gen yon biznis swa oto pat konsa, oubyen moto pat. Epi nèg yo te di m konsa ke, ebyen, an nou sekestre Eveline Sincère. Nèg yo te di m konsa ke pou yo sekestre, n ap sekestre Eveline Sincère. Epi Se nou 3 ki komèt krim nan. Pa la swit, Michel Domescent te ansanm avèk mwen. Michel Domescent te gen kòd nan men li, te gen tep. Epi Michel di konsa, an nou pase a laksyon. Mwen, mwen pa t vle paske kè m te toujou pa t vle antre nan sa. Chak fwa sa ap pale, sa te toujou anniye m. M pa t janm gen yon santiman definitivman pou sa. Men, nou vin rive ke nou mare l, nou mare l, lè ke nou fin mare l, nou sekestre l yon kote anndan kay la. Rezon k fè nou fè sa. Rezon k fè yo fè sa, nou fè sa. Rezon k fè nou fè l la. Robert, tande kesyon an. An nou pale de ka kidnaping. Nou kidnape l. Dakò? Hein? Wi. Kidnape l. Eksplike ka kidnaping nan. Kijan nou kidnape l? Kijan nou te fè pou nou kidnape l? Pandan ke nou fin kenbe l, nou mare ponyèt li, bouch li, etsetera. Epi nou sekestre l yon kote anndan kay la. Kay ki moun? Sa n te fè avè li apre? Kay ki moun? Nan ki kay? Nazon. Kay ki moun? Kay ki moun nan 3 a? Eval. Eval. Kote Eval la? Se nou se Eval. Ok. Kidnaping nan fèt. Pale m de vyòl la paske nou wè l toutouni. Bon, sensèman, pa t gen moun ki te vyole. Pa t gen moun ki te fè l anyen. Eksplike m kijan l fèt toutouni, pa gen rad sou li, san kilòt. Rezon ki fè l toutouni, se ke avèk rad li te vini depi lè l te vini an, rad la te sal. Epi nou te deside chanje rad la. Mwen menm pèsonèlman m te benyen l, fè twalèt li tout sa. Li pa anpil ji nan men nou. Epi swa Michel oubyen Eval te pran yon mayo, yo mete sou li. Kilòt la tou li te sal tou, yo te retire kilòt la. Bon m pa konnen pou ki rezon. Soutyen an te sal tou, fè l te detache? Oubyen se mennaj ou, ou pa janm fè, ou pa janm fè lanmou avè l? Non. Pale nou, pale nou de mouri a kounye a. Pale nou de mouri a. Kijan l fè mouri? Li nan men nou, li inosan, li pa fè, li pa fè nou anyen, e nou deside tiye l. Eksplike nou rezon ki, ki moman nou rive nou tiye l la. Toudabò, n ap di ke mesye yo se nan dwoum yo transpòte kadav la. Ok. Pale nou de kijan nou tiye l. On dwoum an metal. Ale, pale de kijan nou tiye l la. Ok. Men kijan sa rive fèt, se pa la swit ke antant mesye yo avèk paran an, paran yo di se 15 000 goud definitivman y ap ka bay, epi yo te deside ke kòb sa twò piti etsetera, yo p ap lèse l retounen lakay li. Epi nan kou l kòmanse fè nan lè 8 è pral nan 9 è, epi yo vin retire l kote l te sekestre a, yo mete l touprè, li kouche. Aprè sa, li mande èske se lakay li n ap mennen l. Kounye a la, Michel te reponn li, m pa sonje sa li te di, men li te di l non, se pa lakay li. Epi, Michel Domescent, li pran yon zòrye, li mete sou tèt li. Epi li peze zòrye a. Epi pandan ke l ap peze zòrye a, epi li te kòmanse fè bri, li t ap tire pye l. Epi pandan ke l ap tire pye l pou evite twòp bri, pou moun pa vin konn sa k ap fèt, li kenbe pye l. E likid la, e likid nou te ba l bwè a? Nou te di se enfeksyon, li konpoze de mariwana e de pwazon rat. Bon, m pa t konn konpozisyon an. E kiyès ki fè konpozisyon sa a? Se Michel. Michel di se Obed ki fè l. Kisa li la? E pwazon an. Michel. Non. Pwazon kiyès ki konpoze l? Evan te pwogram yon mariwana, te met lòt bagay la. Eval te pwograme mariwana ansanm avèk lòt bagay li mete ladan l. E pwazon rat la? Avrèdi, m pa konnen si se pwazon rat li met ladan l paske li pa t fè l devan m. Ki moun ki te fè l? Eval. Eval, ya. Epi nou ba li l, nou di l se pou enfeksyon, epi men sa sèlman te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan. Te gentan t ap tiye l, men l t ap pran plis tan, epi nou vin nou mete l kouche, mwen menm ansanm avèk Obed, m met zorye a pou l pa fè bri, Obed menm nan peze kou l. Apre sa, Obed tèlman peze kou l, li vin peze grenn Obed, apre sa Obed desann, li tire pye l. Obed, gon bagay w ap di misye, ou gade l? Wi, gon bagay m ap di. Ale, gade l, ou mèt pale avè l. Mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? E lè l vin peze, e lè ou vin, ou di konsa, ou lage kou l la pou ka retire men l lan? Lè m monte, m kenbe de pye l. Pale pi fò. Se jès l ap fè pou l kapab retire kò l anba zorye a. Men mwen pa t peze kou l. Non, se pa sanblan, tande byen. Ok, ou te peze. Tande byen, tande byen. Ou t ap peze pye yon moun, kòman ou fè li vin rale grenn ou? Sa k fè li vin rale grenn mwen, se paske l ap chache yon detant. Se men l ap voye. Ban m di w, ban m di w, talè. Gen kote ou rive, ou bay genyen, ou reziye ou pèdi. Non, mwen m reziye m genyen, m pa t peze kou l. Ou wè mwen menm la, m pa ka fè sanblan ankò. Ki sanblan m fè? M reziye m bay genyen. Ou t ap peze kou l, epi mwen menm m te met zorye a vrèman vre sou vizaj li. Kisa w te fè apre sa? Epi ou menm w ap peze kou l apre sa. Non, mwen pa t peze kou l. Ou pa t peze kou l? Non. Ok, m gon kesyon pou nou mesye yo. Èske nou gon gwoup gang ke nou apateni, nou abitye fè sa deja? Obed, èske w te konnen zanmi sa yo te konn fè move aksyon ki fè w te rive aksepte fè tout bagay sa pou mennen l? E kijan nou te fè pran Evelyne Sincère? Èske se li ki te vin jwenn nou oubyen nou te pran l nan wout? Bon, m pa konn mesye yo konn fè move aksyon, paske nou zanmi lontan, men m zanmi Michel avan Eval, paske nou t ap travay menm kote, aprè sa ke m te vin rankontre avèk Eval. Men mwen pa konn nèg yo nan anyen, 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 anyen. E poukisa w fè ou vin aksepte pwopozisyon sa yo te fè w la? Kisa k fè m vin aksepte? Bon, se dyalòg ki te genyen oparavan. Te konn toujou gen dyalòg, men nou potko rantre fon nan dyalòg la. Ide a te vini, nou, plizyè fwa nou pale sou li, nou pale, nou pale, nou pale, epi yon bon lè konsa, epi sa rive fèt. Èske ou afilye avèk yon gwoup gang nan kapital la? Non, non, jamè. Èske ou regrèt? Ki kote Barbecue te rankontre w ki fè l te mennen w jan l te mennen w devan videyo sa a? Lakay mwen, nan riyèl a Césaire. Nan riyèl a Césaire, lakay mwen. Misye ap di yon bagay. Obed, misye ap di yon bagay. Premye fwa, premye fwa w t ap fè bagay Evelyne, èske l te frape w vre? M poko janm fè bagay avè l. Èske w regrèt paske w vyole l? Mwen poko janm vyole l. Poukisa, poukisa nou ba li bwè, poukisa nou di l ke nou ba l bwè yon sibstans kont enfeksyon pandan ke nou konnen ke nou pa vyole l? Sou ki baz? Nou pral kisa? Nou ba l konsome yon sibstans. Sa nou ba li bwè, nou di ki tiye l la. Nou di nou ba l bwè l kont enfeksyon. Si nou pa vyole l, poukisa nou t ap fè prevansyon kont enfeksyon? Non. Kote l te ye a, li te pipi sou li. Kounye a bagay yo, nou vin retire yo. Lè l pipi, li vin santi. Kounye a nou di l konsa ke n ap ba l bagay la pou enfeksyon, pou l kapab bwè li. Kesyon pa m nan se pou Obed. Ou di konsa, ou di konsa ke ou gen 1 an edmi depi w konnen demwazèl la. Men nan jodi li mouri, nan demen ou pale sou nan radyo nan kapital la. Ou di konsa ke ou pa konnen ni an pent ni an penti. E aprè tou, m sonje ke ou voye mesaj bay moun lakay ou, ou di moun lakay ou konsa ke ou inosan. Sa w kapab di nan sa kounye a, pandan w kanpe devan la, ou di ou koupab? Ok, premyèman, sa k fè mwen te fè deklarasyon sa, se pa mezi de sekirite. Paske kote m te ye a, si ke mwen te pran radyo, pa egzanp, mwen te di, men sa m fè, men sa m fè, men sa m fè, m pa t ap menm ka rive la. Kisa ki Èske tout gang yo Ou menm ou pa gen relasyon a Barbecue, Obed? Ou fin tiye yon moun ou menm ou pè pou ou pa mouri. Mwen pa gen relasyon ak Barbecue. Konbyen tan w gen nan Jenèv? Kòman l fè jwenn ou? Lakay mwen. E pa li ki te jwenn mwen, se yon eleman ki rele Sonsonn ki te vin pran m lakay mwen. Poukisa w kite Barbecue k jwenn ou epa w rann tèt ou a lapolis? Paske w te di w te anvi rann tèt ou a lapolis. Poukisa w kite Barbecue k al pran w? Paske m pa t ap pran desizyon yo pou kont mwen. Se te mwen menm paran m. Ou twouve w pi nòmal lè e Barbecue k pote w ale oubyen ke se ou ki te rann tèt ou? Non, m gentan reponn ou deja. M pa t ap pran desizyon an pou kont mwen. Se yon lòt kesyon m poze w la. Èske w santi w pi nòmal lè se Barbecue k pote w ale oubyen se ou ki te rann tèt ou? Kisa w panse? Ou panse w pi konfòtab kounye a? Si m te rann tèt mwen, li t ap pi nòmal, li t ap pi konfòtab. Poukisa w kite Barbecue pran w? Oubyen ki gentan prezante w nan yon live ke l fè epi annapre kounye a w vin la? Robert, ou pale de desizyon w pa t ap pran pou kont ou. Avèk kiyès ou t ap deside aksyon sa a? Ki desizyon? Si w pa t anyen avè l, avèk kiyès ou t ap deside? Desizyon pou l mouri oubyen? Desizyon rann tèt ou a lapolis ou pa kite Babekyou ki te mennen w lan. Ah ok, se avèk paran m. Se yo ki t ap. Paran w te konn fè bagay sa yo deja? Non, paran m pa konplis paske m pa t janm te eksplike anyen. Se pandan m rive la m eksplike. Non. E poukisa w t ap tann aval yo a kote nou se tèt ou? An nou pran twazyèm. Michel, ou pa gen anyen pou di? Michel, pandan Obed ap pale, m wè gen de siy w ap fè ki montre ke sa l ap di yo pa fin kòrèk. Non, sa e doulè, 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 doulè m ap sibi. E ou menm, mitan, sa w gen pou di nou, Eval? Eval. Kòman? Pa gen anyen pou di? Konplete yon dosye pou nou. Pale nou de ki, poukisa nou mete l nan doum n al jete l. Eksplike nou fenomèn sa. Pati kote nou tiye l la, nou mete l nan doum n al jete l. M te eksplike tout bagay deja e kote mesye yo te kòmanse ap byen pale, dèfwa y ap fè ti detounen. Bon, menm jan, menm jan nou di l se la nou ye, nou gentan la, nou la nèt. Mwen m te deja klè ak tèt mwen, kote lè tout bagay te fin fèt e nèg sa yo se yo menm e lè nou se 2 nèg sa yo lè n fin planifye epi yo toufe demwazèl lan men m pa konn kiyès paske m pa t la efektivman. Apre sa mwen menm m vini m ede yo leve demwazèl lan nou mete l nan doum epi n al mete l nan dechaj lan. Kiyès ki depo, ki transpòte l nan doum nan? Nou tou lè 3. Nou tou lè 3? Wè. Ok. Nou woule doum nan oubyen nou pote? Nou pote doum nan. Kòman nou te lè nou? Li te nan 9 è, 10 è. 9 è, 10 è. Pa gen moun ke nou rankontre sou wout la? Non. Nou pa gen zam? Nou pa itilize bagay sa yo. Jodi a, nou la a. Ki santiman chak separe? Laprès pale, le landmen nou tande laprès ap pale de lanmò Sincère. Nou chak di nou kijan nou santi nou jodi a. Obed. Bon, nòmalman, lè m te premye fwa resevwa, resevwa premye foto ki te pibliye sou non m nan, e kè m te tèlman sote, mwen te vle pèdi tèt mwen. M pa t ka, m pa t ka eseye konprann sa k ap pase. M t al kote yon zanmi m, mwen pa t eksplike l fè a, men m di men kisa m wè sou telefòn. Epi l di a, piga se kèk zanmi w k ap fè jwèt sa avè w. Antouka jwèt sa yo pa bon, yo pa ka pibliye foto pou y ap make sa anba l. Epi men tout nan nwit, m pa ka dòmi, m ap reflechi. Ou pa gen remò? Plis ke remò. Sètadi? Sètadi, esplike m remò ou gen. Kisa w panse w merite kòm santans? Remò a tèlman, tèlman atwòs. Bon, m pa wè kisa m ka, kisa m ka ofri. Ki remò w gen? Ou gen remò paske w tiye demwazèl la oubyen w gen remò paske yo pran w tou? Ou pa t panse yo t ap pran w, yo pran w? Non, se pa sa k remò a. Ou gen remò paske w tiye l? Se demwazèl la ki mouri a, sa travèse m pi plis ke jamè. Mesye Joseph, piske sa travèse w jan w di l la, kisa w panse w merite kòm santans? Obed, ou t ap antre Jenèv, yo te fè enskripsyon pou ou, nòmalman? Non, m pa konn bagay sa. E kòman fè se Babekyou k mennen w bay la, ki pran w? Poukisa se Babekyou k pran w? Moun ki te pran m nan, se pa t Babekyou, se te Sonson li rele. Li deplase avè m e nan zòn Rikaya. E an nou pran remò la nan men Michel. Michel, ki w santi w jodi a? Papa w mouri, Obed? Papa w? Li mouri? Non. Depi jou nou te fin lage l la. Kite l pale. Depi jou nou te fin lage l la, bon sa te touche m anpil, m te menm santi m imilye. Tèlman m te santi m imilye, m te oblije t al bwè pou sa ka pase. Men chak swa lè m ap dòmi, m toumante. La m di, oh, e sa fè yo konn di konsa lè moun tiye moun, e ou santi moun nan dèyè w la. Chak swa m ap dòmi, m toumante, m toumante. Lè m vin tande bagay la nan demen. Poukisa w t al kache w Kap-Ayisyen? Lè m te tande bagay la nan demen. Nou pa gen ti sè? Kòman n santi nou? Lè m vin tande bagay la nan demen, m tèlman santi m domine. La toute dernière question. La toute dernière. Une femme. Konbyen tan w fè nan Jenèv? Obed. Si w ta gon dènye mo Obed, Kòman w te fè konfòtab konsa nan men Babekyou e pandan lari ou te konn wè l deja oubyen ou te konn tande pale de li? Lè nou konnen Babekyou ap li pa asèpte ti vòlè nan blòk li a, ou menm ou te konfòtab konsa nan men tout moman live la t ap fèt la? Bon, premyèman se premye fwa m wè Babekyou. M pa t konn abitye wè l deja. Pou konfòtab, m pa kwè m te konfòtab lè m te nan men l. Se sa n te wè. La dernière question. C'est fini. La dernière question. Par une femme. La toute dernière question. Poukisa? Paske se fini. Non men gen youn ki te Okap, fò n di poukisa. Obed, Ki moun ki te Okap la? Yon dènye mo ou menm. Michel. Si w ta gon dènye mo w t ap di. Ou t al Okap? Ak laprès, ak lapopilasyon pou yo ta tande. Kisa l ta di? Bon, si m ta gon dènye mo m ap di, se yon padon twò piti pou m ta di tout lemond antye padon. E mo pou m ta eksplike a, m pa wè kisa l ye. Men kanmenm m ap di padon a tout lemond antye, tout zanmi m, tout moun ki te panse ke m pa t ap janm patisipe nan yon bagay konsa, paske m konn sa, m konn anpil moun, poukwa pa 90 pousan moun pa t ap kwè yon bagay konsa. Men, si m ta gen yon dènye mo, fò m ta di paran Evelyne Sincère e fò l ta la pou m ta di l, m pa vle di l devan tout moun. Obed ou te nan prizon deja pou kisa? Pòdepè. Wi, yo te arete m Pòdepè, lè sa m t ap soti vann pwodui avèk zanmi m lan, paske nou se chimis, nou konn fè savon, likid, chanpou, etsetera. M aprann lè sa e moun ou t ap touye? Non, pou m al aprann se konsa. Paske nou t ap sòti nan yon otèl ki rele Randevou, nou t ap sòti nan yon fèt, pandan ke n ap retounen, li te un peu tard, anviwon 9, 10 è, nou pa t ka jwenn moto, men nou te bwè. Nou te chita bò yon kote k make Sipriz, nou te chita la, epi lapolis vin ap pase, yo vin parèt sou nou, yo poze nou kesyon, yo mande nou kot pyès nou. Malerezman, nou pa t gen pyès sou nou, yo te arete nou. Lè ke yo fin arete nou, se pa tou yo t ap fè, yo vire, yo ale, yo tounen. Yo te gen 2 medam avè yo, depoze medam yo. Pandan ke y ap retounen, yo wè yon boutik ki kase. Epi yo wè 3 moun ki sòti anndan l ki kouri, yo pa gentan jwenn moun yo. Epi, wi, yo tou poze nou kesyon, kòman fè. Fon ti bak mwen m ap poze w kesyon. Fon ti bak tou piti. Bak, ale. M ap poze w kesyon. Oh papa! Oh Bondye, m te kite m te mouri pito mwen ki te fè bagay sa. Papa m pa konnen anyen Senyè, pito mwen ki te mouri. Oh Jezi, oh Bondye, ou sa pa kite m mouri pito, papa m pa konn anyen. Sa papa w genyen? Papa w mouri? Wi. Mwen te poze w kesyon mande w sa papa w genyen ou di pa gen anyen. Li mouri, li mouri. Kilè l mouri la? Sa k pase? Ou gon ide de lanmò a? Kòman sa fèt? Koupe, koupe. Non, yo pa, yo pa fè. Ale, ou mèt koupe. Mèt koupe, mesye.